Mesye, si n al regade match foutbòl sa a, mwen m gen lontan wi m pa wè yon antrenè taktikman wonfle pèp konsa. Misye fè yon 4-5-1 lè l ap defann, yon 4-4-2 nan animasyon an. Mesye, pou nèg sa fè ki lè ekip li ap anime l di vini ouvè kote goch la, Brahim Diaz ouvè kote dwat la, pandan ke misye pa gon 10 tankou Bellingham, yon moun tankou Valverde k ap jwe demi elye dwa k ap angoufre nan espas yo. Mesye, se gwo bagay wi lè w konprann jwèt la. E pa ti leson taktik non. Piga moun vin pase sou kote non nan viktwa sa. Mwen menm m pa ka tann pou m pale pawòl madi, madi se yon lòt reyalite. Men sa k fèt avan yè la, se youn nan pi gwo leson taktik wi pèp pa janm pran nan men yon moun ki se yon novis wi mesye. Fòk nou di moun yo sa. E pa konsa Real genyen l bat 3 0 a, e pa vre. E pa pou chans. Se yon viktwa abouti. E sa m renmen nan viktwa sa, nou pa vin pale pawòl abit, nou pa vin pale pawòl penalti, nou pa vin pale gòl a men. Se yon leson wi pèp pran. E l pran l nan men yon novis. Leson! Mwen m ap gade match la kounye a m fin gade l m ap gad match la tèt frèt koze taktik mwen tou ri. Se bon kote towo sa menm jwenn volim sa. Paske sa pou n konprann si se yon 4 4 2 lozanj misye te fè ou t ap di se nòmal moun ki nan pwent lozanj lan pou l pou l pou l pou l pou l pou l eksplwate espas yo. Paske lè Bellingham t ap jwe nan lozanj lan, epi Rodrygo ale elye dwa, Vini ale elye goch li ap anime, epi Bellingham ale kòm fo 9, se yon bagay ki nòmal. Nan tout 4 4 2 lozanj, moun k ap jwe an 10 la, li dwe gen kalite pou l atake espas yo e kapab konpòte li kòm yon fo 9. Sa se yon bagay lojik nan tout 4 4 2 lozanj. Men mèt la ke w ap jwe nan yon 4 5 1 lè w ap defann, yon 4 4 2 lè w ap anime, yon 4 4 2 klasik, li pa t lozanj. Epi pou w mande moun ki ap jwe deyò a, deyò a mesye, gentan jwenn jistès, enèji pou l angoufre l nan espas yo. Se la wi yo bat Guardiola. Mwen, yo pa peye m pou sa, m pa antrenè, m pa gen avyon, m pa gen dwòn, si m ka wè l. Men mesye se sa wi. M kwè nou dwe glorifye moun k ap pale taktik ann Ayiti. M konnen nou renmen krache sou moun. Men lè ou menm ou pa gen tout bagay sa yo pou ou wè Valverde ap angoufre l. E pèp ki gen dwa wè bagay sa, se li ki gen dwòn. Men pèp pa t wè l non. Pou w antrenè bay pèp sa kòm leson, epi pèp pa korije l. Se yon leson k bay wi. Misye mande Valverde angoufre nan espas yo mesye. Ou pa wè tout jounen ou wè Valverde gen de moman ou wè kòmsi se atakan. Se mande l mande lè Vini sòti. Epi Brahim Diaz sòti, 2 nèg sa yo jwe 2 match o nivo entèlijans de jeu. Mwen nou konnen mwen menm, lè m di yon jwè jwe yon bon match, li di mwen m pa vin voye moute pou moun, m pa vin fè moun plezi. Nou konnen depi m vin la m di nou Vini jwe yon bon match, li jwe yon bon match. E se sa! Vini pa ka fè 2 nan match, ou p ap tande Bertinie di l fè 6, 7. Men depi w wè m di w Vini jwe yon bon match, li jwe yon bon match. E sèl, m se youn nan jounalis, depi li di Bertinie di Vini jwe yon bon match, fanatik yo dakò l. Paske yo konnen m p ap ba misye ni mwens ni plis. Vini avèk Brahim Diaz, nèg sa yo jwe gwo match nan deplasman wi mesye. Gwo match wi. E detwi nèg sa yo detwi Guardiola. Konn sa nèg yo fè? Nèg yo konsa. Lè y ap anime, epi lè Valverde ap atake espas la, epi yo ouvè, andan vant City ouvè konsa l griye. Mesye, mwen menm, m pa ka nan Arbeloa, kiyès ki Arbeloa? Men mesye, Guardiola pran yon leson, yon leson. E nou dwe bay viktwa sa avèk misye menm.